Waw! Gade yon tenten mesye, bon sa m pral fè la? Sa ap mache ap telefòn ba sa. Mesye, vwa pa pase la, m pral vire la. M ap fè yon vire la, m ap kite manzè avè nou. M renmen manzè mwen. Mesye. Sa w gen la? Oh, sa e lè w lakay ou a? Mesye, m pa ba nou dwa pou nou fè anyen. Pa leve men sou li. Men depi nou wè l ap fè frekan, nou mèt tape l. Ah, nou di sa deja. Depi lè l ap pran pòz brigan la, depi lè l pa ka brigan chèf la. Men sa gen lakay ou ye la? Kòb la yo tou bezwen. M pa konn abitye dòmi jan de kote sa yo mwen menm. Ah, men w ap abitye. Talè. Talè la. Kenbe sa. Yo m ap vire, kenbe sa. Bag la nan men wi. Anben ok gran bòs. Ban m bag mwen. Li nan men, bon bag ou ki bò? Bag kisa? Sa k pase w la? Ou te wè, e wè w te wè. E wè w te, fèmen djòl ou. Mesye m ap vire. Anben ok bòs la. Tout bagay fin akonpli la. Se jan nou wè a. Dam nan te rale kèlke jou nan men ravisè yo. Ajan sekirite a tèlman pa ka konprann sa k ap pase a, sa tèlman rive sou li. M kwè nou ka remake li vin piti, tèlman l ap reflechi a bagay sa. Men, sa te yon ti jan enève l tou. An nou suiv ansanm sa k te pase. Se pa konsa moun konn ye. Nan eta peyi sa pou moun di m konsa pou leve pou sòti, pandansetan ou gen sekirite, ou gen chofè. Ou pa tann youn nan yo vini, ou leve granm maten, ou sèlman resevwa yon apèl epi ou soti. An? Kounya la, yo mete men sou ou nan lari a. Sa k pi rèd la, yo mande 1 milyon dola. Pa gen anyen ki di m, mesye sa yo ki pran manzè a, e pa nonm li yo ye, paske kilè sa m t ap mache nan lari avè l, epi te gen youn ki te vin frape avè l. Lè m al fè entèvansyon pou li, li te di m konsa, poze, poze. Jan l t ap pale dous avè l la, l ka nonm li. Sa e twòp enpridan sa nan peyi sa? Ou wè ki eta peyi w ap viv? Y ap pran machann chabon, y ap pran machann pistach. Epi ou menm ki gen ti bagay nan men w panse yo t ap yo t ap ba w vag konsa? Fò m fè trè atansyon. De tout fason, bon kote yo pral jwenn milyon dola sa? Se vre yo gen ti bagay nan men yo, men moun sa yo, yo gen milyon dola? Ah. Kyèt menn. Poukisa se mwen l te rele kòm ajan sekirite? Poukisa, bon l te gon lòt, poukisa l pa t kenbe l? Ou di mwens, poukisa li pa t fout pati li kite peyi a menn? Vin angaje m nan yon vye travay, bon kounye a gade nan chalè m ye, sa m konnen m pral fè la? Kyèt, m gen Wesly menn, ou kwè Wesly pa ta ede m nan ka sa? Wesly te ka ban m kout men wi. Gen moun ki fout twò anmèdan menn, gen moun ki twò enpridan. Ah. Li te byen pwòp li vin gen ajan sekirite. Talè la, fanmi l yo, mari l la di konsa se ajan sekirite avèk mesye yo ki mete fè konplo epi pou yo fè kòb sou li. Men m pare tann yo tou. Se pa konsa moun konn ye. Kot nimewo Wesly a menm? Ah. Oh. A chen an gen jape konsa menm. Patnè a genlè pa bay chen an manje menm non menn. Ou wè lap jape konsa menm. Oh! Kiyès ki ap rele m la? Oh! Kòlèg Doudou, dat m pa tande misye. Yo, sa kap fèt menn? Eyo, Wesly, sa kap fèt brother? Ah, ou menm poze. Kòman moun yo ye menn? Nou la menn. Ok. Monchè brother m gon gwo pwoblèm la ou ka edem menn? Bon, sa pase menn, sa w gen menn? Ou sonje dam m tap travay avèl la menn? Di m wi, m sonje, m sonje dam nan, m sonje. Monchè, yo kidnape dam nan wi menn. Sa w di m la? Ah wè, yo kidnape dam nan brother. Monchè, yo mande 1 milyon dola la menn. Yo an je la tou wi menn. Ah monchè, m oblije an danje menn. Hey! Enben sa k pase menm? Sa moun yo di w? E m di w sa deja, yo mande 1 milyon dola, men apre sa mwen m pa ko gen okenn enfòmasyon sou li ankò non. Tèt chaje menm. Konbyen? Bon, kote moun sa yo pral jwenn kòb sa la menm? Ok. Men m ap vin kote w, m ap vin kote w. Lè nou wè n ap pale plis anben. Anben ok brother, m ta swete w vin kote m menn. Anben ok menn. N ap pale. Ok, pa gen cho. E grimas monchè. Pou moun ou pa ka enpridan konsa nan yon peyi menn. Petèt se mari yo ye tou. Tèt chaje. Li apèn jwenn yon ti travay mesye. Kounya la e sa dam nan al fè. Se konsa l ye, lè w ap bay moun sekirite. Tèt chaje. Se bagay sa gen danje ladann la wi. Kèt menn. Fò misye ta fè yon jan pou l byen fè bagay la pou onkenn kòb pa soti, pou misye pa ta wè se yon kou moute. Se sa mande anpil reflechi. Se nan gwo pwoblèm la ye. Dat sa chèf la pati la, chèf la poko tounen. Oh, sa w vin fè la bòs mwen? M ap ba w leng. Ou mèt tounen nan pòs ou wi. Ebyen ok. Ey, fò w fè mwen depoze l wi. Wè. Kisa? M pi byen. Swaf dlo. Sa w genyen? Kòman swaf sa fò bon? Monchè mwen renmen fresh m bezwen mafya. Ah men mon ti moto m pral achte la papa m kale chèlbè m bò isi an wi. Monchè moto a ta bon vre wi. Men bòs la gen moto ou pa gen ou pa gen fresh la baz. Men m gen moto a men lè chèf la sòti m pral avè l menm. M konnen men fresh la enpòtan tou papa. M konnen men ou ka gen moto a se vre men fresh la tou l enpòtan men ou gen moto wap mache sal sou moun yo. M konnen alèz men fò gen rad bagay sa yo men m pap baw manti. Moto a m ap gen lè jan li fèt. M pa kont ou non menn men m pap baw manti menm mwen menm tou m gen m anvi achte yon moto tou wi men fò m achte fresh mwen avan baz. Moto avan tou wi. Alèz e pa chalè non. Shit. GPS la banm pwoblèm men. Kyèt. Sa sanble la wi. Ey bon dat sa menm kot bòs la menm? Ah m pa ka di w anyen de misye non frè. Sa ap regle afè pa l menm. Antre! Bonswa. Anfòm wi. Konsènan de yon Konsènan yon tiyo yon ajan kamèp. Sa k genyen? Konsènan yon tiyo deranje, men yo di m tiyo a se nan lakou a. Mesye, lakou a gen pwoblèm tiyo? Fò bòs sot pete dèyè a la. Sa k pase? N ap kite misye antre oubyen? N ap fè misye avan. Enpòtan wi. Fouye misye. Yo, frape misye non men. E konsa ou moutre w fouye men. Antre. Misye! N ap jwe avèk misye tankou e bebe. Banm misye menn. Ou bon wi. Misye pa gen anyen. Men, kote menm? Ale chèf la, pale non, ale ranje tiwa a. Ale non. Non, rete la. Aprè la, aprè la. Rete la. Nou bezwen w la wi frè. Gon tiyo k pete la? Wi gon tiyo k pete dèyè a wi. Men gon nèg ki vin ranje l la kote l fèt. Sa k gen frè? Gon tiyo k pete la wi. Sa, si son ajan DINEPA. Pase dèyè, pase dèyè. E nou pa bezwen gen nèg ki pou ale avèk misye? Yo, fòk gen nèg ki pou ale avè li. Ebyen ok. On nèg al a misye. Mwen m rete sou pòs mwen. Yeah. Ale. On nèg al a misye mwen. Pa gen dwa ale wè non mesye. Mennen la, mennen la. Ah. E la l kase a. E la wi. Sa w fè menm? M pa tout materyèl mwen non, men m ap fè yon bagay kanmenm. Ok, m ap chalè nou. Enben ok. Mwen lèse nou. Enben ok. Dakò. M ap chalè nou, m la. Yeah, yeah. Si gen pwoblèm, w a rele nou. Enben ok, dakò. Dakò. Yeah. Yeah. Wè. Yo frè. Ah. Gen anpil sòlda wi frè. Ou wè anpil sòlda? Wi. Donk lè m vini n ap planifye plis bagay. M gentan gen kontwòl teritwa a nèt. Yo, ou di ou gentan gen kontwòl tèren an? Yeah. Anben brother degaje w rantre menn. Yeah, lè w vini na pale. Yeah, lè w vini na pale menn. Degaje w rantre. E mesye, tout bagay kòrèk wi. Men m pa konnen fòk ta gen youn nan nèg yo pou ki ta siyen wi. Ebyen ann al non frè, yo pral kot chèf la. Ebyen ok. Ann ale pa chalè. M pa di anyen non mesye. Tande sa m di nou, jere tout bagay sou kontwòl. Alèz. Chèf! Hey! Ase. Sa k gen, sa k gen la? Mesye nou vin la, misye la, misye bezwen yon moun pou siyen. Tout bagay kòrèk wi, men senpleman n ap bezwen moun. N ap bezwen moun pou ki siyen. Ban m siyen, ban m siyen. Ban m siyen. Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou, fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou! Fèmen djòl ou! Ok, ok, fèmen djòl ou la. Se kaka la. Brèf, epizòd la fini. Men atansyon, seri a poko fini. Alò, lòt epizòd yo, yo nan kwizin nan la y ap prepare. Ou menm, meyè fason pou w konnen, se lè ke ou abone avèk chanèl la, ou aktive ti klòch notifikasyon an, lè sa, depi epizòd la fin prepare, ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon. Donk, Nou chwazi travay pou ou, men nou chwazi ou menm ankò kòm sponsò nou. Meyè fason ou ka sponsorize nou nan travay nou an, se lè ou abone avèk chanèl la, epi ou kite yon like sou videyo a, lè sa, sa ap fè kè nou bat fò anpil anpil. E nou ba w garanti, pwochèn epizòd la ap pi bèl. Alò, nou renmen w anpil, nou se ASJL Prod, n ap kwaze toutswit pou pwochèn epizòd la.